Ay! Yo, depi lontan ou gen blag, man. Gad misye. Ou konnen, nèg. Yo, devine ki moun ou kwè m sot rankontre avè l la? Men pa fin raple ki de ki ou vle pale la non, nèg. Ti dam nan, monchè, ti dam ou te di m ansanm avè l la. M pa kontan avèk manzè menm, menn. Paske fason m wè manzè li menm, menn, m pa kontan ka rive la non, menn. De ki moun ou vle pale la? A monchè, ti dam wouj yo te mete anba ou te menm avi li di ou pral marye avè l la. Ah, ok. Fanm sa, nèg. E bouke, e bwè dlo seri a fanm sa wi, nèg. Fanm sa, nèg. Maten, se lakay lè dòmi. Aprè midi, se lakay lè dòmi wi, nèg. Yo, fason m wè manzè ap limen sou Face la la menn, m pa kwè ou te ka avèk manzè non menn. Yo, ban m di w, mwen m pa kwè nan ou menm. E de bagay m kwè ou pi fò ladan menm. Ba fi kale tèt ou epi gaspiye kòb nan bòlèt menm. Nèg, an palan de sa nèg, fanm pa byen nèg. Monchè, m sonje de yon bòlèt la nèg, m pral tcheke anba pou m konn sa k fè lou wi nèg. TD one ap vini la wi menn. Si mande w prete kòb, pa prete. Paske li pa ba w li non nèg. Epi tout ou mande w goumen, li pa ba w li. Yo, ou pral wè sa k pral fèt la. Depi misye parèt, nou tou met chou. Lage, lage la. Lage la. Adou nèg, mesye. Lage. Ada ti sa mesye. Nèg pa wè w menm non nèg. Ou konnen, kou lari a nèg ye, peyi pa ret sou anyen, brase m ap brase pu. Nèg pa wè w menm nèg. Ou konnen nèg la. Ah. Ou gentan lage w nèg. M ap jwe non zanmi. E, ap tcheke w demen tande nèg. W ap bouch gwo nèg anpil. Pa gen cho nèg. Di m non Nwèl, sa k pase menm? Monchè nèg, ou fit pa wè m la wi, wi nèg. Sa k pase, ou t ap fè swi? Monchè nèg, sa pral anba nèg. Fanm an, ou toujou chaje fanm, w ap fè swi. Nwèl, y ap bat ou nan fanm. Nèg pa ta pral nan fanm nèg, yon ti bòlèt nèg ta pral wè sa ki bay nèg. Nwèl, ou toujou ap pèdi pil kòb nan bòlèt, jan m konnen lè w ap genyen. Ah, ou konnen nèg fò nèg jwe ti bòlèt ò nèg. Ebyen di m non, kisa w te jwe, pase m sot anba m wè sa ki bay. Ah, ou sot anba? Anba m soti. Monchè, nèg te jwe 2 8 kole nèg. Kisa Nwèl? 2 8 kole. Alo Nwèl, pou konbyen w te jwe? Pa di m pèdi non nèg. Pou konbyen w te jwe? Monchè, 100 dola wi nèg. Aben Nwèl e 88 ki bay wi. Yes, yes, yes. Aben Nwèl, sa vle di w pèdi? Ou pèdi wi Nwèl. Abi, nèg pèdi wi nèg. Ou pèdi? Nèg pèdi. Ah, ok. Nwèl, ou wè prensip la? Kòm ou konnen m jwe bòlèt. Depi w wè m jwe bòlèt, depi m tande yon son di m pèdi, m pa nan ni de kalkil. M jete fich la monchè. Depi w ap sere fich la, ou p ap janm gen, w ap toujou pèdi menn. Jete vye fich la menn. Ok. Jete epi demen ay jwe pou wè. A vle di, jete. Jete bagay la monchè. Ok. Ok. Ou pèdi Nwèl. Sa vle di, jete. Jete pou jete. Oh! E, fò sezi nèg. Sa w fout fè la nèg? Bon di m pèdi. Lage, lage bagay la atè pa chire nèg. Li boul ou te di ki fè lo. M di w 88. E ki boul m te di w m te jwe? 2 8 kole menm sa. 2 8 kole. Nèg andeyò menm mesye. Ebyen, men fich la. Ou wè ou? Ou wè ou? Son fout vòlò ye wi. Ki boul ou te di ki te fè lo? Nwèl monchè, bay, ou te di m 2 8 kole m di w 80, 88. Wa te pale! Se paske wa fout vòlò tou.